Bonjou, bonjou. Kòman nou ye timoun? Di m non, kòman nou ye? Jodi a la m fè yon ti kouche, m ap fè yon ti pale avè nou. M fè ti videyo sa espesyalman pou nou, oke? M vin di nou, nou chak grenn moun k ap al gade ti videyo sa k ap tande l. Pa okipe pèsòn, kit li te frè w, sè w, pa okipe pèsòn k ap vin di w li ka ede w. Kote w ka pi vit kwè nan yon zanmi olye de yon frè. Sitou nan moman sa n ap viv la timoun. Chak moun bezwen yon moun. Chak moun vle tande yon moun. Chak moun vle yon konsèy. Men nan pral diferan. Kiyès ou ye pou tande yon moun ki pa gen konprann? Kòman w pral analize sa? Chak moun vle viv nan yon fason ke l ta dwe viv nan mitan je sosyete a. Men kiyès moun li ye? Se sa m vin di nou, ok. Jounen jodi a m ka pale avè nou, nou gen dwa pa eseye konprann mwen. Men pi devan nou ka di, a, sa Kado t ap di a e verite. Se sa k fè m salye chak grenn moun ki pral tande videyo a. Si te nan aswè, si te menm maten an, ok. M di nou mèsi. Eseye pran konsèy nan men tèt ou, nan men rèv ou, nan men panse ou pou reyalize sa w vle. Pa okipe moun k ap imajine pou ou. Se nan twou a l ap mennen w. Imajine pou tèt ou. Panse pou tèt ou. Pa okipe yon moun ki di w wi chemen sa bon fè l la. Ou pa konn konbyen pyèj li tann ladan l pou ou. Prefere w pran konsèy nan men yon zanmi, yon patnè w. Men l ap difisil pou yon pwòp fanmi w di w pase la ke w ap rive. Li pa osi fasil. Ok. Mwen vle konprann chak grenn moun pou tèt pa m k ap ban m konsèy, m ap tande tout. Men li pral difisil pou m konprann yo. Paske ou pa konn kiyès ki zanmi m. M ka poze tèt mwen kesyon tou, menm mwen m pa konn kiyès ki zanmi m. Se wè m wè m byen a moun, m pa mèt tèt mwen. Menm jan pou ou tou, ou menm ki pral gade videyo a. Mete w nan pozisyon sa tou pou w di ou pa konn kiyès ki zanmi w, men w byen a tout moun. Moun ki zanmi w lan se lanmò, se lè l pase l pran w, li retire w nan je sosyete a, ou al viv avè l. E sa k zanmi w, ok. Lanmò. M konnen w p ap konprann, w pral di sa m ap di la vant mwen k plen pandan m kouche a wi. Fò m manje, fò m bwè, fò vant mwen plen. Men èske w te konnen pou w te imajine konsa? Se menm jan tou. Sa w wè m di w la la e verite, Manno te kapab di w li tou. Paske mwen a Manno nou byen anpil. Fè videyo nou ansanm, nou pale ansanm, nou pataje ide ansanm. Men èske w konnen l se zanmi m? Si m pa di w kòman w fè konnen? W ap di nou byen anpil. Men w pa janm konnen si nou pa konn nan kont. Pwovèb la di w renmen moun ki renmen w pataje ak moun ki nan bezwen. Konsa w va gen plis. Bay, y a ba w. Frape, y a ouvri pou ou. Chak grenn moun, kit ou t aletranje, pa di w pa rekonèt pòv sa. Pandan se tan l te nan menm pozisyon avè w. Souri avè l pou l ka ankouraje. Ba l lanmen pou fè santi l moun, pa imilye l. Pandan l te nan menm pozisyon avè w, si w leve, ankouraje l pou l leve. Pa choute kwi li a pandan w te konn mache ladan l avè l. E tout sa m vle fè n konprann, nou tout se moun, pa imilye moun pou moun. Ankadre moun ki ba w valè. Fòse moun sa k pa ba w valè a. Ou ka fòse l ba w valè, paske w konnen w ka leve l atè a. Pa imilye l dèske l pa ba w valè, li pa konn sa l fè a. Ok, menm jan Jezi te di, moun ki pi piti a, li k pi gran. E verite, ok, bay moun lanmen. Moun ou pè a, ba l lanmen. Fè l demontre ke ou gen kran, ou ka viv avè l. Lè sa l a di w tout sa k te nan panse l pou l te fè w, ok. Mwen se kado jodi a, m kapab di nou sa. M pot ti konsèy sa pou nou ka di a. Kisa Kado ye l ap bay konsèy la? Li pi mal, wi m pi mal. Men m pa fè aksyon devan w. Ou pa konn sa k nan kè m. Eseye konprann mwen. Pataje yo. E si Manno te la l t ap di plis. E yon jou, Manno ap fè yon ti videyo pou l di nou sa. Pandansetan n poko jwenn pwojè a. E m ap toujou fè ti videyo sa pou m ankouraje nou. Ok? Mwen di nou bòn apremidi.